kòman nou kapab pale de Eminix dirèkteman, madam, mesye, ki te fè yon sòti pandan semèn nan, kote ke mesye sa fè konnen ke pa genyen moun, li mansyone Gracia Delva avèk Iderstanis Pipo, tou 2 moun sa yo pa chante. Kite m salye jounalis Casimir ki konekte show an. E m ap mande a tout moun kontinye pataje live lan. Misye fè konnen ke madam mesye pa genyen nan 2 chantè sa yo, li chante 5 kontinan pi byen ke yo. E kiyès yo ye? Se Gracia Delva avèk Pipo. E Minix fè yon gwo sòti, misye di mwen chante mizik 5 kontinan an pi byen pase Pipo, ni Pipo, ni Gracia Delva. M panse sa, li te youn nan sijè pandan semèn nan ki t ap fè la une de l'actualité. Sa te fè anpil pale dans des différents groupes de WhatsApp, sitou sou tout platfòm elektwonik yo. M panse ke sa, li te fè anpil pale, madam, mesye. Mwen menm, men ide pa m à l'égard de sòti ke Eminix fè an. Mwen pa kont sa Eminix di an, se toujou opinyon. Nou konsidere sa nan kad opinyon. Men, e la sèl choz m swete ke Eminix gen nan tèt li, pa bliye ke moun ki te chante mizik la an premye an, m pa kwè ke gen yon moun k ap janm ka chante l pi byen pase l. Kèlkeswa chantè l te ka ye a. Moun ki fè premyè egzekisyon an, ou ka toujou jwenn yon nèg ki plis rive sou ou, ki chante mizik lan swa nan entèpretasyon, swa nan adaptasyon, paske m toujou di nou sa, gen yon diferans, madam, mesye, antre adaptasyon e entèpretasyon. Il ne faut pas confondre ces deux termes. Alò, m panse ke nou gen pou nou fon ti pale de sa. M panse ke nou gen yon ribrik. Nou pral antre nan cho sa chak mèkredi. M panse ke n ap kapab pote plis elaborasyon e konsènan bagay sa yo. E m panse ke, jan m sot di nou an, ou ka toujou jwenn yon moun ki rive sou ou bokou plis nan moun k ap entèprete, k ap fè lòt egzekisyon pa rapò a mizik lan, kèlkeswa mizik ke li a. Men m toujou gen respè pou moun ki chante mizik lan tout premyè pozisyon. Pou mwen menm, se li ki fè pi bèl egzekisyon an. Ok, sa se opinyon pa m. On moun ka toujou pa dakò avè m. On moun ka toujou di Eminix son bèl talan, son bèl chantè, pa gen dout ladisu. Men mwen menm, an konesan mwen menm, sa se pozisyon pa m sou mizik sa. M ap di l e m ap redi l ankò, moun ki egzekite mizik lan an premyè pozisyon an, okenn lòt pèsòn p ap janm ka pi byen chante l pase l. Ok? Sa se pozisyon m, sa se opinyon m. Men, pou otan, m pa janm di ke Eminix pa yon gwo bout chantè. Gen Gracia Delva tou ki te pale de Eminix, sitou nan dènye albòm Zenglen sòti la, yon albòm ki pa fè lon fe, yon albòm ki pa fè frenezi, yon albòm ki pa vrèman mete Zenglen nan yon nivo depase. Men, la sèl choz, san m p ap inyore talan e kapasite e potansyalite Eminix e anpil lòt chantè e parèy Eminix, anpil lòt mayestwo jije ke Eminix gen anpil talan. Men mwen menm, m ap di l e m ap redi l ankò, pou mwen menm, moun ki chante mizik lan an premyè pozisyon an, se li menm ki fè pi bèl egzekisyon an. Sa se pozisyon pa m. Alò m pa konnen, e ou gen dwa pa dakò avè m. Men mwen menm, sa se pozisyon pa m à l'égard de cette pièce musicale, madame, monsieur, intitulée Cinq continents, dans un premier temps, e ki te, e nou konnen l deja, nan Zenglen se Gracia ki te chante mizik sa, ebyen, vin, sitou aprè depa Gracia, gen anpil lòt chantè ki egzekite mizik lan, gen anpil lòt djaz ki entèprete mizik lan, men, senpleman sa m konnen, Gracia Delva, se li menm ki gen orijinalite an. M ap toujou fè konnen ke Gracia, m ap toujou kanpe dèyè sa m di an pou m fè konnen ke Gracia Delva, pa rapò a premyè egzekisyon ke l fè an, selon mwen menm, Gracia se youn nan moun ki pi byen chante mizik sa. Alò, c'était le point en ce qui concerne déclaration Eminix te fè pandan semèn sa, madam, mesye, e sur la chanson intitulée Cinq continents de Zenglen.